Konbyen, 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 konbyen li? Sa yo lapè a? Depi a mwen, yon bagay ap fè m mal nan senti m. Hein, ou ka, genlè makouklou pral genyen, wi, pè a. Makouklou, paske m te ka gen bagay sa, men grangou sa, se Pè a, ou pa t manje vyann chwal? M pa manje bagay sa ditou non, mwen. M pa fè lakay la, m pa manje menm. Ah, bon, ok, bri sa m tande lakay la, e vyann chwal y ap kwit la, wi. Wi, vyann chwal, se zafè lakay la, yo, bagay fèt, wi. Ah, eben, mwen, m p ap ka manje paske, bagay, m tande chwal te tchwe moun. Wi, gon jan chwal yo manje, bò lakay anba, li te tchwe moun. Anba lòt bò a. Fi nan ravin nan, li te tchwe fi nan ravin nan, mwen m p ap manje chwal. Pandan w ap di sa, depi maten m voye ti nèg la lòt bò a, bò simtyè a, m pa janm wè l non. M wè se yon bagay mwen. Jan misye rele. Ti a di mèt nimi bagay la, men l ap pran konsa mwen. Jan misye, jan, ah, ok. Nèg k avè ti bagay lasante sou li a? Wi, nèg sa. Ah, nèg ki. Sa misye ap fè, l ap ba kou a, wi. E doktè, li te di m, li fin al lekòl, li te di m li va fè doktè, bò simtyè a, li ap Ba kou, monchè, m tande se, ba kou wi menm. Men, fò ta ale avè m, fò ta ale avè m. Oswa, ale pou wè si bagay mesye man. M p ap ka ale, monchè. Mwen al pou kò m. Bon, m di nèg la ba kou, kounya si lè ou vini, w ap esplike. Kounya, oh, nèg la pral gen pwoblèm avè m, monchè. M pa prale, monchè. Kòm pa bon, m genlè pral ba mesye a. Ou genlè ou mwen al pou kò w, papa. Mwen al pou kò m. M pral ba mesye a. Al pou kò w. Ase timoun nan pa ka envalib konsa. Mwen te moun, li fin al lekòl nan premye ane fondamantal, li fin al lekòl nan premye ane fondamantal, li doktè, ki klas, nan ki klas li fini la? Nan premye ane li fini, li te di. Pè a toujou sou rèstè l menm. Li vin nan premye ane. Ah, e pa ranse non, men mwen se bon konpè, m respekte granmoun men. Pè a toujou sou rèstè. Menm manje l poko manje la, non. Lè l vin rèste avè m la. Mwen frekan menm ti piti sa, depi w ap pran sta timoun, e konsa pou timoun nan ap de bezwen avè w. Mwen ale pè, mwen ale pè, e pa di misye pa di misye sa. Pa di misye sa. Ebyen ale pè. Lòt bò a, ou ka jwenn mwen lòt bò a tou. Ah, pa bon ti m ap ka ale, ale, ale. Ya Bondye men, m pa janm ka jwenn anyen pou m fè a. Gade, anyen m pa gen nan pòch mwen. Anyen m pa gen nan pòch mwen. Pè a voye m achte yon ti tabak. Lè m rive anwo a, m pa jwenn tabak. M grangou m vin chita la. Pè sa anmègdan, li ka vin ban m yon kout baton wi. Sa e vakabon yo voye a. Sa e pa vakabon yo voye a. E misye menm, misye, misye. M ka di, m pa jwenn yon moun k ap pase sou katye a non menm. Epi yo ta di m yo bezwen swen. Hey! Gade misye! Sa misye gen? Ey, kot kòb tabak granmoun nan? Granmoun nan voye achte tabak, li pa tann se kot tabak la? Ey, sa kot granmoun nan di baz. M te bo granmoun nan. Granmoun nan fon rèsèlè sou ou. Granmoun nan di w bayakou. Granmoun nan di w bayakou. Granmoun nan di konsa, w ap mennen al manje rès manje lakay li, epi lè l voye w pa janm vle vini baz. Granmoun nan baz, granmoun nan la fout ou pwazon baz. Granmoun nan la fout ou pwazon. Wè, pa janm manje kay granmoun nan tande baz. Malgre, kay granmoun nan, granmoun nan gen defo baz. Men kote w ye ak granmoun nan menm? Wi, pandan mache w kabrit deyò a mwen, granmoun nan gen defo baz. Granmoun nan kite bòl lakay baz. Granmoun nan baz. Pou kisa? Pou m met manje pou li baz, lè yo fè manje lakay baz. Granmoun nan. Jodi a nou konbe? Jodi a konbe? Jodi a 27. 27. Granmoun nan di lè 30 fò l ta gentan touye w. Woy Bondye papa. Fò w veye pou l pa touye w. Konbyen jou m rete? Ou ret nenpòt 4 jou oswa. Konbyen nwit m rete? Ah ok. Ou ret 55 jou. Woy. Woy Bondye. 55 jou w ap mouri. M ta vle di w pa manje nan men granmoun nan. Malgre granmoun nan. M ta di w pa manje nan men granmoun nan. Anben. Paske mwen menm, m p ap manje nan men granmoun nan non papa. Anben nou pa. M pa ta vle pou granmoun nan vin jwenn mwen la, paske granmoun nan de l ap vin kote w bò simtyè a la. Paske l gentan konnen lè w ap ye mwen, m pa rete non papa. Anben, anben, yo, pa gen timoun ki gen yon pwoblèm lakay w, m ta ba yon ti swen. Ha? Bon, e barak ou granmoun nan di w, mwen, M pa barak ou non, men. M poko. Ou wè, men. Li poko plen, li poko, hein? Sòt sante, men. Li poko plen lakay la, bay. Bagay la poko plen, papa. Lè l plen, m a vin tcheke. E konsa w ap trete m, men. Y ap touye m. Y ap touye m. Gade mwen, y ap touye. Hey, konnen yo pa konnen m. Hey. Mwen menm nan, anvan granmoun nan touye m, mwen menm m ap touye granmoun nan anvan. Paske m konn granmoun nan. M konn misye. Jodi a la, mwen kraze djòl misye. A mwen, misye depi a 8 è di swa. Li poko menm antre non, li 9 è di swa, misye poko vini lakay la. Mwen fout kraze djòl li a fèt sa. Fèt sa, mwen fout kraze djòl li la. Lè m fè di m, mwen kite sa pou misye. Gade kote ti vakabon ye mesye. Gade, kounya la, sa l ap fè non? Kisa l ap fè lòt bò a? Se pye m tou pa bon, pye m tou pa bon, men ap fè m mache non la, m ap kraze, kraze. Kote depi nan dat mwen, kote w te ye menm? Ya m te ye wi. Sa w fè la, kounya la, ou gen yon vye bagay, yon vye bagay ou met nan, ou di nou fin afile yon vye bagay ou met sou, ou gen mesi, se yon vye bagay wouj sa ou met sou a. Men m tande yon bagay wi. Ti nèg ki konn mache avè w ya. Ti nèg ki konn mache avè w ya. Sa, kote w te wè misye? Bòs Nik, Bòs Nik. Bòs Nik? Wi. Ti nèg ki gen bonè nwa e wouj la nan men? Wi, wi, egzakteman. Bòs Nik. Sa misye di w de mwen la? Misye di konsa ou di m barak ou, ou di m konsa w ap touye m. Misye di bagay sa, mwen e pitit mwen, monchè m te ka al touye w poutèt barak ou men. Yo, e pitit mwen men. Yo pa ta ka touye m. E pitit mwen wi men. Ou poko wè kot pitit touye papa? Papa touye pitit? Men, ki vye chapo sa nan tèt ou la? Eh, anman, ou chanje sou feeling la yo menm. Gade, gade, gade. Gad pa mezanmi. Sa w chanje? Hey, woy, woy. E sa m wè misye men. E sa m wè misye men. E sa m ap ba kou men. Oh. Ah, monchè, ou sòti pou plezi men. Ah, men ou bay, ou bay, ou bay, ou bay, sa ye, ou bay, sa ye. Ah, wala, m pa frekan menm. Mwen a di si de, si de di bagay sa sou pa m. Kisa, kisa? Mesye, mesye, mesye. Mwen fout janm kite mesye pou li. Li w ap fout mouri anba.